M ap fè bagay ankò. M pa ka pale pou m pa ka pou m pa ka pouse nèg la. Lè travay li prale. Lè travay li prale, pa travay. Travay. Ou te, tout moun ki pa konn Mak, men Mak. Ou te di fò m fè aksidan a bwòs la. E pa vre, non, non. Aprè a 40 n ap fin ouvè. E nou pral fè priyè pou Mak, pou l retire tout madichon yo. Ok, ok. E nou di Bondye mèsi, Blan rekonsilye avèk Mak. Kote ke nou pral nan Chase, nou pral nan vwa 40 pou Mak, pou Blan. Pou Blan. Kote ke Mak ap bay Blan 500 dola, se avèk 500 dola a 40 lan pral ouvè. Mwen menm, m ap mete pa m tou paske Blan se gran frè m. Blan di pou nou pa mete manman m nan account lan paske li te gen account deja, manman m kraze account lan. E vre Blan? Blan di m, Destiny pa met manman m. E Blan di m l ap dakò pou m met non m e kòm frè li. Men manman w pa ladan l, nan account lan e tout moun ap genyen e update Marc. Yeah. Tout moun ap gen update. De account lan, de account lan. Ki vle di si Blan gen 1000 dola moun y ap konnen. Blan gen 2000, y ap konnen. Afè pou moun ap vin di m e bagay pèsonèl, non. Bagay Blan. Blan ou superstar konsa, pa ka pa gen account, sa w di Blan. Se pa sa? Se pa sa Blan? So, nou pral ouvè account lan pou Blan la, e nan Brooklyn nou ye la. E n ap salye tout zanmi Brooklyn yo. Marc, Blan pote yon ginger ale pou mwen. Oh, pote ginger ale pou ou? Wè, wè. Ou pa pote anyen Blan? Non, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Pou w pa pote anyen, pou w pa pote M pa konnen, m pa konnen, ou te mete. Non, ou t ap pataje. Kounye a w ap pataje. Mwen, paske l tande m malad. Ok, ann Ki fè l pote bagay la pou mwen. M pa konnen. Kounye a m pral bwè l. So n ap di tout moun Blan avèk Marc, men Marc, tout moun ki te bezwen rekonèt Marc, men Marc, se li menm ki di bon, e, Blan di m pa met manman m, di Blan, poukisa pou m pa met manman m nan account lan? Blan di manman m, dènye fwa l te gen yon account, manman m kraze account. Fò n antre ansanm monchè. Fò n fè sa antre ansanm. Sa happen? Ou pèdi l? Non. Papa poko ban mwen tout bagay mwen. No, don't worry, they're gonna give it. Well, no. Mwen bon paspò a, ok? Moun pa gen moun. Ou gen anpil pwoblèm. Kisa? Yon moun pa gen moun. Anpil pwoblèm. Ou mete non frè w nan bagay manman w. Ou pa gen moun. Ou mete non nan kòb bòk la. Ou gen anpil pwoblèm. Of course. Ou vle de onèt nan account lan? Ou vle met non misye nan account lan? Èske ou vle met non misye? M pa kapab. E misye, misye gen kanè pa l, m pa konnen. Misye gen kanè pa l, m pa konnen. Mwen p ap fè sa mwen. Mwen p ap. Ou pa ale pran lajan pa m. Non, m pa pran kòb, m pa gen kat ou, m pa ka pran kat ou. Men, kounye a lè w bezwen kòb, fò Deonel al avè w. Li ka al avè w. Li gen kanè pa l. Ou konprann? 7709. Peze sa blan. Sa? Peze l ankò. Hold on, hold on. Pa pe, pa kenbe. M ap fè l. Seven? Fè l. Yeah, m ap fè l. Oh, li hold it. Gade, konsa, konsa, jis yon sèl fwa. Retire men w. Seven. On lòt ankò, on lòt. Zero, yon sèl fwa. Non, zero sa. Zero. Nine. Nèf. Nèf. Sa? Jis. Non, sa. That's it. Blan, fò w pa kenbe bouton an. Annik, annik manyen konsa. Lè w pral pran kòb la bank, jis manyen. Ok. Manyen sosyal. Lè yo pral pran paspò a, don't worry. Kontwole kòb la ankò. Count the money. Bon, wè, men 500 dola m ak ba ou a. 1, 2, 3, 4, 5. Sa e kòb pa m nan m peye w, kòb chèk travay ou a, 10 ans de cela m te pran, ok? 1, 2, 3, 4, 5. 100 dola. 50 dola yo te ba w pou legliz la, m fè w kado 10 dola, ok? M pa dwe. Blan, nèg la pa dwe ankò non. Ou gen pou priye ni pou mwen ni pou Mak. Ok? Blan. Blan, w ap priye pou mwen? Blan. Sa pou manman. Fò blan fè priyè, monchè. Sa pou manman. Fò blan retire madichon yo. Sa pou manman. Sa e pou manman. Pa pèdi kòb mwen non, papa. Mete l nan pòch ou blan. Blan, si w pèdi l, papa, e nan 43 pou ti kòb la, al bay, al bay. L ap ouvri akawont de. Li arete kòb pa m nan l peye? Wi! Li te di l ap met sa l te dwe l al ba ou. Li te dwe 500 dola, li te dwe 150 dola, plis 50, li peye w. Non, 100. M dwe, Mak, e devan m peye l. Wi. Blan, ou raple w te di m kon, ou te, lè ou t ap fè entèvyou a fanm nan, avèk dam, avèk fi a, avèk ansyen madanm ou, ou te di konsa, ou pa gen kòb. Kounye a, ou pa ka di fanm ou pa gen kòb ankò. Vwala. Ou pa ka. Gras a Mak. E fanm sa. Fanm ou pral genyen an. E fanm Kanada. E fanm Kanada m ap pale w la. Non, e pa li menm non, mwen di w te di fanm Kanada ou pa gen kòb. Kounye a, ou pa, kounye a lè w jwenn yon lòt fanm, w ap di fanm nan, ou gen kòb. Ou gen kòb. Kounye a ou gen kòb, ou gen akawont ou. Ou konprann blan? Tout nimewo sa yo. Se sa? Yon moun bezwen machin nan. Non, wi, kat nimewo. Michel pale kreyòl la. M pa kapab. M pa kapab vre. E tout bagay sa. Ou pa ka peze bouton sa yo? Konnen m konnen avan. Non, men m ap vin pou m ap montre w, m ap montre w kòman. Non, ou ann si fè l ou de, twa fwa, twa fwa l ap ka fè l. Non, m ap montre l. Mwen k frè blan. Mwen di li pap kapab, ou menm ou di l ap kapab. Ou genlè blan gen rezon ap goumen avè w la. Mwen menm pa gen moun nan la. Di. Sa di de fanm Kanada? M di fanm Kanada fò. Dèyè elefan sa yo. Fanm nan konnen kòb, fanm nan tate te pou nimewo la. Li fè, li fè, li pran kòb labank. Mwen m pa konn anyen mwen. Fanm Kanada m pa renmen l. E moun lakay mwen pa manje nan men nan. E bon, sa sa fè se pa manje. Kote m pale avè l? E pa manje ak pa bon. Kote m pale avè l? E pa manje ak pa bon. M pa bezwen. E pa manje ak pa bon. M pa bezwen fanm nan. Moun lakay mwen pa renmen fanm nan. Non. Mwen menm ki ba manman m nan nèt. Se ou ki pa vin a fanm ou. Tout moun, bonswa ankò. E se Mark Charles, e se misye ki ouvè akawont la pou Blan 500 dola. Mwen menm, m sonje lè Blan te fèk travay nan peyi a, m te bay Blan 100 dola chèk, m te depoze l pou li, lè sa Blan potko gen akawont. Pandan nou chita, Blan fè m sonje, li di m pou m remèt li kòb li. Non. M bay Blan 100 dola. E sa, m te ale nan kò sa avè w la. Wi, m ba ou l tou. Madanm ou te la. Wi, yo te ba w chèk 50 dola. Madanm ou. Wi, yo te ba w yon chèk 50 dola. Sa fè 150 dola. Mak, ou ka di moun yo m remèt Blan kòb li? Non, nou ka wè nan videyo a, nou pral wè nan videyo a, n ap mete videyo a kote Blan, kote Deonette peye Blan 100 dola l te dwe l la avèk lòt 50 dola, 50 dola konsèy la. Li ba l 100 dola, li ba l kòb li. M ap voye ba manman m tou. M ap voye ba manman m tou. Byen. Blan, men fanatik yo ap rele w. Fanatik ap rele w. Fanatik ap rele w. Men la wi. Wi. Wè, Blan nan chase la, Blan gen fanatik k ap gade l. So, Blan. Wi, Blan gen anpil fanatik. So, n ap di tout zanmi e nan live la, silvouplè, voye yon good job pou Marc pou mwen, silvouplè. Kote ke Marc rekonsilye a Blan, Marc ouvri yon account, kote ke Blan te gen yon account deja, li di manman l kraze account lan. Se sa k fè mwen m oblije bay verite. Si li mete non pa l, m pa konnen si n pa kraze l tou, m pa konnen. Blan, gade papa, Blan. Blan, m pa ka kraze l, bon e mwen k ap ba ou. Blan. Non sou li. Non, ou oblije. Se ou k te di pou l mete, li ka mete, pa met non manman w. E ou di m pa met non manman m, met non m. Manman kraze account lan, se non, e non ou di m met non. E si li mete non tou, m pa konnen. M te mande w, m te mande w, ou dakò. Ou te dakò. Ou dakò menn. Men li ka mete non. Enben ok, n ap tounen. Nou pral tounen pou n al retire non. E si li di m konsa, non Blan pa konn anyen nan machin nan. Wi. Se sa. Se pou si yon bagay rive blan, ki fè w mete non m. E si nou ki kanè pa l. E si nou ki kanè pa l, m pa konnen. Kòl sa, m pa konnen. Babay blan, yo di w babay. M pa konnen kay kote sa. Woy! M pa konnen kay kote sa. Oh shit, this fucking thing. M pa konnen kay kote sa. Blan, kounye a ou gen account. Ou di m pa met non manman w? M pa konnen anyen, m pa gen fanm, m pa gen pitit. E fanm, e, e, e. Woy. Blan. Al pale ak fanm nan, al di fanm nan ay non. Ay. Al salye dam nan men. Al salye dam nan blan. Al salye dam nan. Ou voye misye ale, ou voye misye ale. Eh blan, èske si m kite l w ap marye avè m? Hein? M pa ka voye l ale. Men lè fini w marye tou, ou gen madanm. Misye, ou pa vle misye bat ou? M poko gen madanm. Li di poko gen madanm? Bon blan marye ou di w pa gen madanm? M poko gen madanm. Èske m mèt divòse pou m marye avè w? Non, mwen madanm ou la. Nan mari la. Blan, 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 se pa sa. Ou wè tout moun konn blan sa w di. Oh, bon, watè Rossini. Ou pa fè l. M fè l, m fè l, m fè l. Ou pa fè l ankò. M fè l blan. No. Ok. Ou pa fè l. M fè l, m fè l, m fè l. Nou di tout moun nan lakou nou ye. Blan. M konnen w pa t byen avè m kounye a e patnè m ou ye. Blan. Tande sa m di w. Blan. M pa konnen, m pa konnen si li pa kraze l. M pa vle, m pa vle, m pa vle. M pa konnen si li ap kraze l. Non, si li pa kraze kòb la monchè. Tande blan, blan. Blan avèk Mike nan bank la. Ou sipoze kontan dam nan, moun yo wè ou te marye avèk dam nan. M te marye, m pa gen madanm mwen. Ou pa gen madanm, men ou te gen madanm. Nan li a pa bon. Blan, e kisa w di avèk Mak? Men blan, e Mak ap ba w poul kounye a wi. Mak kouri. M ap pa fè l. Gade. M fè l, m fè l. Gade, kote w fè l la? M voye l sou li. M pa gen kòd avè l. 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 Avè w m gen kont. Non, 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 m gen kont avè w. Paul Canada. Paul Canada. E mennen w te mennen moun yo. Lòt nèg la m te bat la. M pa gen rezon m te bat nèg la. Non, ou pa gen rezon, vre. Of course ou pa gen rezon. Ou rekonsilye a Mak? M menm te bat. E mwen te bat. Li menm pou l te bat. Wi, m pa gen rezon. Tout moun di m pa gen rezon m te bat nèg la. Non, e nou, e mwen menm ki mennen, non, e pa goumen. Mwen menm ki mennen. Mak, blan, pa vre, non, non, sou Mak. Yeah, m pran sa byen. Mwen felisite Mak pou aksyon sa. Pa vre, cheri? M pran, m pran. M pran blan, m pran. M pran. Mak, eksplike moun yo, kòman w santi w pandan w rekonsilye avèk Blan? Wi, non, m santi m kontan paske Blan te di m se pa aksidan. Kounye a, Blan, sa w di, kounye a, nou anfòm. Epi Blan, Blan, ou pa.